Alo? Wi, jan m te di w lan, demen si Dye vle m ap voye kòb lan pou ou. Wi. Ok. E, eskize wi, m ap rele w talè. Wi, mwen di w sa deja, m te di w sa. Bonswa. Oh, poukisa? Bonswa sa, poukisa l ye? Men kot sa m di pou ap rache m fò ta de moun k ap travay kay madanm ki prèske koupe zong yo nan manje po poul boukannen an. Li pa posib pou m ap pale avè w pou w ap rache m tan konsa. Non. Ou bèl moun ou ye. Ou s on moun ki fòme, ou ta dwe fòme. Sa ka rive fòmasyon w resevwa yon fòmasyon negatif li ye. Wawad! Wawad! Gade dife anba chodyè a. Kote Wawad fè la? Met dife nan chodyè e anba chodyè a lè fini l vire l sòti. Kote l al la menm? Kote l fè la? Non chodyè gentan toufe. Kot Wawad ale la mezanmi? Gade fatra devan pòt sa. Li sòti. Chodyè l sou dife sou fatra. Kounye a la m al pran bale pou m bale pase tifi sa tèlman salòp e pran manje met sou dife san bale. Kite fatra devan pòt la gade kijan yon timoun ye ou mèt ap rele apre timoun nan pa janm ka tande mezanmi gwòsè timoun sa bon lèl lakay li menm kòman lap jere vi lè yo mennenl retounen tou lè mwen moutrel sa poul fè lè yo mennenl retounen mwen menm pran m pap pran lap li menm ki konn kotel prale fwa sa mwen menm yo ta voyel retounen mwen m pap wont avèl pase m palel twòp si e te mwen menm ki te genyenl konsa ok men m pale timoun nan gwòsè ti demwazèl sa mezanmi. Fatra, chodyè, veso gaye atè. Ou s on moun ki fòme. Kòm, sa ka rive fòmasyon w resevwa yon fòmasyon ki negatif li ye. M pa wè rezon pou m ta pale avè w pou w ap rache m konsa. Petèt sa m ap di w la ap bon pou ou. Gad figi mesye a kou wè figi chen k ap souse zo kay vwazinaj. Oh my God! Pa janm di m sa ankò tande mesye. Non, Madam, e nan enterè w mwen te ye. Kote nou la menm? Kounya nan dèyè ti vagabon nan wi lale nan dèyè jèn moun nan. Mwen m pap dil anyen. Lè pap fè travay, lè nèg li a vini avèl li ap pou mennenl retounen map di m pat konn bagay konsa papa pase mwen m moutrel tout sa poul ta fè, li pa fè yo, e li k konn. Gaye tout bagay atè. Anba o! Oh, Jack la. Avan, ki jan w ye? Kòman w ye, Jack? Avan, m sot nan lakay la, m sot chèche ti bwa pou m fè kizin. M byen kontan wi, pase lapli ap plede tonbe. Pou m fè kizin nan. Fòk nou fè kizin pase manje n ap fè nan lari a la, nou mennen. Tifi sa pati la, ou pa kontre avè l nan lari a? Non, fwa sa gen kè, kiyès?